Chak ane, desann devan, devan, devan. Non, kòm se pozisyon w menm a machin nan. Distans nou. Nou te ye. Jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a. Nan do. Eksplike nou nan ki pozisyon w te kanpe. Èske w te kanpe nan bak machin nan? Èske w te kanpe devan? Nan do kondiktè a. E pa t la w te mete l? Ebyen la m jwenn li. Non, e pa t la w te mete l. Tout bagay posib gade la. M tire anlè. Lè fèt, m tire anlè. Tire anlè. Epi katouch a, men ou fin tire anlè, katouch la desann. Li vin pran nan kousen an? Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan fè. Se gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen de bal w ap pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l Bretou, ou wè l, n ale nou fè w verifye l, ou wè l. Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w di m e premye fwa w wè l. Egzakteman. Men kounya ou di m ke ou t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikwochè. Li fè rikwochè, li desann, li vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil menn. Pasaje? Nan syèj kondiktè a. Nan syèj la. Ok, men pa gen. Men m pa sou. Se sa m ta di tou. Ou pa t sou. M pa t sou. Ou pa t sou lè a. Ou te nan fèt. Ou pa t sou. Se vre. Ebyen kounye a w sou. Chak premye janvye, ok, 31 pral kòmanse nan premye, m toujou kanpe devan lakay la. Wobè pran nou pou ti. Wobè nou aprann pou pa sa n ap fè yo wi. Wobè genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete n ap fè l non Wobè. Menm jan ou konnen swa w fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè n ap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou w defann tèt ou oubyen pou w pale, sa pa vle di se konnen nou pa konn sa n ap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou t ap travay sou ti bout plim ak ti bout papye, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi k ap vini, teknoloji ap avanse pou nou. Wè, ede m. Sa ka rive, sa k te fèt la e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò. Men fò w konprann. M ba nou verite. M ba nou verite. Men kòman orifis sa? Espesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon orifis ki pwodui a lèd d'un arme à feu. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa? Sa vle di ou kanpe bò machin wap tire anpi tou pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Bon m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa orifis la? Ou pa konsyan ke wap bay Biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen remèt sou tout repons mwen. Bon sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Bretou. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an? Kote l? Ok, m te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye fevriye. Dèyè machin an paske lè m ap vann machin nan m pa t vle vann, m pa t vle vann li avèk kle wou avèk jack la. Ok, sa vle di kle wou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Men wi, sa fè retire l. Ti bagay sa yo m wè a mwen menm. On kle wou se yon bagay k ap vann 3, 400 dola. On ti bagay kòman rele a menm konsa wi. Wi, kòman w fè kòmsi kle machin nan, kle wou a, ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle wou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle wou? Se kle wou t pi raz la yo li ye, kle wou sa a tout jack la. Wi. Lè mezon pap ba ou bèl kle wou sa yo. Poukisa w fè retire l? Paske jack la avèk kle wou a, yo pi, m te pran, m te pran m te fè retire l pou mwen, paske yo pi bon ke jack kote ke wap vire a. Sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Bretou. Prezan. DCPJ te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Ayiti an bokè yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman DCPJ ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux sa nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale l nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Menm. Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Bretou. Bon. Men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? ki se machin ou an. Kote l? Ok, m te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye, fevriye, dèyè machin paske lè m ap vann machin nan m pa t vle vann, m pa t vle vann li avèk kle wou avèk djak la. Ok, sa vle di kle wou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Men ou fè retire l. Sa m wè a mwen menm. On kle wou se yon bagay k ap vann 3, 400 dola. On ti bagay kòman nou rele a menm konsa wi. Kòman ou fè kòmsi kle machin nan, kle wou a, ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle wou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle wou? Se kle wou t pi raz la yo li ye, kle wou sa a tout djak la. Wi. Dènye zò pap ba ou bèl kle wou sa yo. Poukisa ou fè retire l? Paske djak la avèk kle wou a, yo pi, m te pran, m te pran de tip fè retire l pou mwen, paske yo pi bon ke djak, ke djak kote ke wap vire a. Sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Bretou. Prezan. Dcpj te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Sa vle di an bon kreyòl yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman dcpj ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux sa nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale l nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vini nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Ok. Sa se fo. De kèl pèsòn? Bon, non, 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 de kèl pèsòn? Nou pa konnen. Nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou moutre w foto. Nou moutre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou moutre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle wou a, ou rekonèt se kle wou machin nan li ye. Egzakteman. Enben, vwala. Se mwen ki te fè retire l pou mwen. Nou jwenn li avèk san ladan l. Kiyès ki te fè retire l? Ah, m kwè se te youn nan chofè yo, se te, m kwè se Anky ki te fè retire l pou mwen. Ou te fè retire l nan machin nan pou ou? Wi. Men gen lòt moun moun chache toujou. Anky toujou nan machin nan li menm? Anky, ekout, se yon machin ke m ap vann. Anky toujou nan machin nan. Li poko reponn mwen kesyon san, kòman san, kòman san. Pale san, pale san. San, pale m de san, san nou jwenn nan pochèt la. E chak ane, desanm devan, devan, devan. Non, kòm se pozisyon w menm a machin nan, distans nou, nou te ye. Jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a, nan do. Eksplike nou nan ki pozisyon w te kanpe. Èske w te kanpe nan bak machin nan, èske w te kanpe devan? Nan do kondiktè a. E pa t la w te mete l? Ebyen la nou jwenn li. Non, e pa t la Tout bagay posib. M tire anlè. Lè fèt, m tire anlè. Tire anlè. Epi katouch a, men ou fin tire anlè, katouch la desann. Li vin pran nan kousen an? Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan fèt. Se gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen de bal w ap pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l Bretou. Ou wè l, n ale nou fè w verifye l, ou wè l. E ou te di Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w di m e premye fwa w wè l. Egzakteman. Men kounya ou di m ke ou t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikochè. Fè rikochè l desann li vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil menn. Pasaje? Nan syèj kondiktè a. Nan syèj la. Ok men, pa gen. Men m pa sou. Se sa m ta di tou. Ou pa t sou. M pa t sou. Ou pa t sou lè a. Ou te nan fèt. Ou pa t sou. Se, ekout. Ebyen kounye a w sou. Chak premye janvye, ok, 31 pral kòmanse nan premye, m toujou kanpe devan lakay la. Robert pran nou pou ti. Robert nou aprann pou ba sa n ap fè yo wi. Robert genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete n ap fè l non Robert. Menm jan ou konnen sa w fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè n ap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou w defann tèt ou oubyen pou w pale, sa pa vle di se konnen nou pa konn sa n ap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou t ap travay sou ti bout plim ak ti bout pap, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi k ap vini, teknoloji ap avanse pou nou. Wè, ede m. Sa ka rive, sa k te fèt la e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò, men fò w konprann. M ba nou verite. M ba nou verite. Men kòman, kòman ofis sa? Espesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon orifis ki pwodui alèd de yon am a fe. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa a? Sa vle di ou kanpe bò machin w ap tire anpi tou pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Bon m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa a depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa ki orifis la? Ou pa konsyan ke w ap bay Biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen remèt sou tout repwòch mwen yo. Bon sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Brétou. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an. Kote l? Ok, m te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye fevriye dèyè machin paske lè m ap vann machin nan m pa t vle vann, m pa t vle vann li avèk kle wou avèk jack la. Ok, sa vle di kle wou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Men ou jis fè retire l. Sa ou m wè a mwen menm. On kle wou se yon bagay k ap vann 3 400 dola. On ti bagay kòman nou rele a konsa wi. Kòman ou fè kòmsi kle machin nan, kle wou a, ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle wou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle wou? Se kle wou t pi raz la yo li ye, kle wou sa a tout jack la. Wi. Dèyè mezon pap ba ou bèl kle wou sa yo. Poukisa ou fè retire l monchè? Paske jack la avèk kle wou a yo pi m te pran m te pran de ti fè retire pou mwen paske yo pi bon ke jack ke jack kote ke wap vire a sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Brétou. Prezan. DCPJ te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Sa di an bon kreyòl yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman dcpj ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux sa nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale l nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vini nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Ok. Sa se fo. De ki pèsòn? Aprè bon, monchè. Non, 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 de kèl pèsòn? Nou pa konnen. Non, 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 nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou moutre w foto. Nou moutre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou moutre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle wou a, ou rekonèt se kle wou machin nan li ye. Egzakteman. Enben, vwala.